A m poze wi. Nou la. Nan de bò si an gen anpil timoun sa. Gen bèl timoun janti. Janti wi. Wi. Te kraze men lè a pase la wa montre nou. Gen dwa timoun ki on bèl ti fi konn pase la menm avèk de ti sè l. Yo di an de lè pase la wap rele. Yo janti ou di m wi. Yo janti ou di m. Ah! Ey, ti medam bali. Men mwen. Kòman? Men se sa manman pa janm pa wè yon moun pou yo pa rele. E rele w rele. Sa yo di ki te janti an zanmi. E rele w rele. Yo janti. Katouch! M poko parèt. Ti fi a trap mwen an depi anlè mesye. An mi pale ap ti moun yo rele a non. Men ti fi an di w te rele l la wi. Lè w pou kont ou a vin kote. Fè l di w sa l ap di w lan. Fè l di w sa l ap di w lan. Nou sou moun twòp. Ay fout e pa nou di demwazèl. Eh nou menm misye. Manman m pa toujou kontan pou pale ak moun. Ann ale mwen. Non men.